Mesye sa ki fè pitit ansanm avèk manman ti zanmi an, li jwe 3 fak nan lavi l. Pwofesè l, li gen ti kòb nan men l, epi li jwenn paran ti dam nan se yon malerèz li ye. Paske lè paran w malerèz, paran w pa genyen, ou se yon bèl tifi, gason pran anpil opòtinite de ou menm. Tande sa m di w la, youn nan rezon lè w gen pitit travay di. Depi w gen yon pitit travay di pou w kapab sibveni avèk tout bezwen sa l te ka gen bezwen. Paske di moman ke w gen pitit fi lakay ou, l kòmanse nan 16, 17 an, andedan lakay ou, ou pa ka ba li sa l gen bezwen an, ap gen anpil gagòt ki kapab fèt nan vi l. Sa k pase nan lavi ti zanmi an, se 3 fak li ye, premyèman, mesye a se pwofesè l, dezyèmman, mesye an gen kòb pase l, twazyèmman, jwenn manman l malerèz. Paske si lè manman l te mete l devan l, l al lakay li, si manman l se te madam sesi, madam sela, l t ap rale pye l, li t ap di m ap vin pale avè w. Men piske manman se yon malerèz, li konnen yo gen pwoblèm manje, li menm, kote l al fè pitit la, fò l bay manje, se yon moun ki al lekòl, ki vrèman k ap souzestime moun, se sa k fè l fè l.